Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Tout fanatik mwen yo, nou konn sa l ye deja depi nou tande vwa sa nou konnen se Robenson. Ou menm ki pako abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di w ou mèt fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la. E an menm tan tou, mwen vin prezante nou eskiz mwen anvè nou menm, tout fanatik mwen yo, ki fè jounen jodi a mwen gen 1040 abòne. Sa m vin pale nou e mwen vin prezante nou eskiz mwen pou m vin di nou m sorry ke mwen pa fete 1000 abòne a vrèman vre. Rezon ki fè ke mwen pa fete 1000 abòne a, se paske jan n ap gade m la, n ap wè ke videyo a pa parèt byen vrèman vre. Se nan travay mwen m ye, m chwazi fè ti videyo sa an silans pou fanatik yo. Ok, m chwazi fè ti videyo sa an silans pou fanatik yo pou m vin prezante yo eskiz mwen, ke pou m vin pwomèt nou ke m ap fete 1000 abòne a kanmenm. M gen yon fèt espesyal ke m ap fè pou 1000 abòne a. Ok? E an menm tan tou, m ap tou pwofite nou ba nou kèk ti konsèy ke n ap bezwen sou lavi nou. Sou lavi nou. Paske, espesyalman jèn ki kwè nan tèt yo, ki gen rèv yo, e ki pa reyalize rèv yo. Se yon mank de konfyans. Premyèman, wè pou reyalize yon pwojè, fòk ou kwè nan tèt ou. Se pa moun ki pral ki pral kwè nan tèt ou pou ou. Paske pou reyalize nan lavi w, fòk ou kwè nan tèt ou. Si ou pa kwè nan tèt ou, objektif ou a, li p ap atenn vrèman vre. Li p ap rive. Paske sèl fason ke pou rive nan lavi w, egzanp la se ou menm. Egzanp la se ou menm li ye. Si ou pa kwè nan tèt ou, kiyès ki pral kwè nan ou? Pa gen moun ki pral kwè nan ou paske ou menm ou pa kwè nan tèt ou, ou pa kwè nan rèv ou. Ou sipoze kwè, ou sipoze kwè nan lavi w pou kapab avanse ansanm avèk rèv ou. Pa janm di w p ap eseye. Non. Pa janm di w p ap eseye. Pa janm di w p ap eseye. Ou sipoze eseye nan lavi w pou wè èske sa ke w anvi fè a, èske w p ap jwenn rezilta ladan l. Ou sipoze fokis. Depi w pa fokis sou sa ke w kwè, ou p ap reyalize anyen. Premyèman, ou gen yon pwojè, ou anvi fè yon ti bak sirèt. Pandan ke w anvi fè yon ti bak sirèt, ou rele yon moun ou di moun nan kèt, m anvi fè yon ti bak sirèt wi, men m pa wè kòman pou m fè l, m pa wè bagay. Moun nan li menm li pa pral ankouraje w vrèman vre. Espesyalman nou menm Ayisyen, si w gen yon pwojè, si w jwenn 3 moun ki ankouraje w, rès 7 moun yo, se dekouraje y ap dekouraje w. Ou dwe konn sa. E ou menm kisa pou fè? Te mèt ou te gen 100 goud, ou anvi kòmanse yon ti bak sirèt, kòmanse l ansanm avèk 100 goud la. Lè ke ou kòmanse l, se pwojè a ke ou kòmanse. Pa gen moun k ap fè pou ou. Se ou menm ki pou fè pou tèt ou. Se 0 ou di avan ou di 1. Men lè w ap ekri 0, kisa ou fè? Se kòmanse ou kòmanse trase wonn nan pou fè 0 a. Se pa nèke rete vou pou fè 0. Non. Ou sipoze trase l epi tout moun wè ke ou fè 0. Se sa m di yon moun, m toujou di sa. Ou pa ka di konsa wi ou bezwen fè 1 san ke w pa fè 0. Ou sipoze fè 0, ou sipoze trase 0 kòrèkteman pou tout moun wè ke ou fè 0 epi kounye a ou pral fè 1. Paske 0 a kisa l ye? Ou gen pwojè a, ou pako kòmanse l. Lè ke ou gen pwojè a, se nan tèt ou li ye sèlman, ou pa kòmanse l, ou pako fè 0. Se lè ke ou gen pwojè a, epi ou kòmanse, se lè ou fè 0. Lè a ou fè 0, sa vle di ou kòmanse, tout moun wè ke ou kòmanse yon bagay. Tout moun wè ou ekri 0. Pandan ke ou ekri 0, ok, kounye a la tout moun pral tann ke pandan se tan ke ou ekri 0, semèn k ap vini ou pral ekri 1. Lè sa ou fè 1. Jèn k ap gade m, jèn youtubè, menm jan ansanm avè m k ap gade m. Mezanmi, kwè nan tèt nou. Kwè nan tèt nou, kwè nan sa ke ou vle reyalize. Gade moun k ap ba nou bon konsèy. Pa dekouraje ansanm avèk lavi nou. Pa janm dekouraje ansanm avèk rèv ou, ansanm avèk lavi ou. Ou dwe kontinye jiskobou pou w kapab fè yon bagay pou vi w. Paske se pa moun ki pral fè l pou ou. Pa gen moun ki pral fè anyen pou ou vrèman vre. Se ou menm ki pou lite pou pwòp tèt ou. Gen yon aktris ki se Blondine Ferdinand. Waw, ou wè li, on moun ou li mèt ou pa fanatik Blondine. Nan fason ke rad l ap mete oubyen l ap kale kò l, l ap bagay. Men lè w ap tande l, mizè ke l pase nan lavi l, jounen jodi a pou l arive, waw, ou santi se yon fanm ki ba w kouraj. Li mèt ou te gason w ap tande manzè, ou pa ka pa santi ke manzè ba w kouraj pou lite ansanm avèk lavi w. Paske malgre li fè 12 an nan yon peyi san papye, li pa t janm wè pou l te dekouraje ansanm avèk lavi l. Li te wè pou l kontinye lite ansanm avèk rèv li, ke li te kwè yon jou ke l ap gen papye, l ap legal menm jan ansanm avèk tout moun, l ap kapab antre ann Ayiti jan ke l vle. E aprè 12 an vrèman vre, ke li arive li gen papye nan Etazini. Èske nou konprann? Li arive t al nan fè djòb restoran, ap lave veso nan restoran bagay. Èske w konprann? E lè l ap pale, ou santi ke se yon moun ki pase anpil mizè nan lavi l. Li pase anpil mizè, li pran anpil imilyasyon nan lavi l. Men kanmenm li rive. Li kòmanse rive ansanm avèk objektif li yo. Ou menm k ap gade m jounen jodi a, ou pè pou konfwonte lavi. E lavi pa fasil. Lavi pa fasil ditou. Lavi pa fasil. Fòk ou aksepte pou lite. Fòk ou aksepte pou pran imilyasyon nan men moun pou rive nan lavi ou. Fòk ou aksepte pou mande prete pou pa ka remèt pou moun nan imilye w pou rive nan lavi. Si w pa aksepte moun pale w mal, ou p ap rive nan lavi. Pou ou menm, lè yon moun pale w mal, ou panse se yon mal li fè w? Eskiz. Li pa fè w mal. Li fè yon byen pou ou. Se paske ou fè yon bagay ki byen ki fè moun nan kapab pale w mal. Sitou pou nou menm Ayisyen. Ayisyen pa ankouraje moun. Ayisyen la pou l dekouraje w. Jounen jodi a m pa wont m gen ti telefòn sa a, m ap fè videyo ansanm avèk li. M pa wont! M ap fè videyo ansanm avè l. E ti telefòn sa a, m ap genyen l la pou jis m kapab achte yon gwo kamera oubyen yon lòt telefòn ki pi chè toujou ke kote m ap kapab prezante nou men ak ki telefòn ke m t ap fonksyone ke ki te ban m 1000 abòne. Se paske m kwè. M kwè nan tèt mwen, mwen kwè nan objektif mwen. Pa janm di konsa wi, ke m wè entèl gen gwo machin sa a, mwen menm m sipoze genyen l, demen maten m sipoze genyen l. Non. Aksepte pou kòmanse ba. Aksepte pou kòmanse ba nan lavi w, apre pou moute. Mwen menm, jounen jodi a m sou YouTube, lè m lage yon videyo, lè m lage yon videyo l ap pran nenpòt mwa, li pa ka gen, li pa ka gen 100 view. Sa pa fè m pè. Sa pa fè m pè. Rezon ki koz ki sa sa pa fè m pè, se paske m konnen l ap pran tan pou anpil moun rekonèt mwen. L ap pran tan, m ka fè nenpòt 1 an, 2 zan ke anpil moun pa ko rekonèt mwen. Fòk mwen travay pou moun rekonèt mwen. Fòk mwen bay, fòk mwen bay de konsèy, bagay ki kapab itil kominote a, itil fanatik mwen yo, aprann yo tire yon leson nan lavi yo, se lè sa m konnen ke m pral gen moun ki pral kòmanse swiv mwen. M pral gen moun lè m lage yon videyo ki pral di, ah, Robenson lage yon videyo wi, ban m al gade l. Paske li toujou pale bon bagay, li toujou bay moun bon konsèy. Men, si m pa aksepte pou jan m ye la, ke m pako vrèman gen anpil fanatik moun, lè m lage yon videyo moun k ap siveye videyo m lè m pral lage yon videyo, m pa aksepte l konsa, mwen p ap rive. Mwen p ap janm rive. Fòk mwen aksepte m jan m ke m ye nan moman ke m ye a la. Pa bliye ou menm jounen jodi a la, ki gen 30 an, ki gen 40 an, pa bliye, se senp yon spèm ke ou te ye, yon ti glè ke ou te ye. Ebyen jounen jodi a la, ou tonbe nan vant manman w, ou vin fòme kòrèkteman, ou vin yon moun nòmal. E w ap viv 30, 40, 50 an, 60 an, 70 an, 80, 100 an. Nou sipoze aprann, nou sipoze aprann travay di pou nou rive ansanm avèk, ansanm avèk rèv nou, atenn objektif nou yo. Aprann travay. Ou s on jèn, ou s on jèn konbatan, ou sipoze lite ansanm avèk lavi. Paske lavi li menm, lavi p ap janm demoutre w ke li fasil vrèman vre. Lavi ap toujou demoutre w ke li difisil pou w pa konfwonte l. Gen anpil jèn youtoubè ki gentan bay vag. Yo gentan bay vag paske lè ke yo fin fè 1000 abòne, yo gen 1000 abòne sou paj yo, epi lè yo gade byen lè yo lage yon videyo, videyo a lage, videyo a ap dire 2 zèdtan, 3 zèdtan, 4 èdtan, 5 èdtan, yo pa janm jwenn, yo pa menm jwenn pou pi piti 50 moun gade l. Videyo ap gen 2 3 jou yo pa ka gen 500 moun ki gade l. Tandike yo gen 1000 abòne. E yo bezwen 4000 heures de temps. Eske nou konprann? Sa vle di se pa yon bagay ki fasil. Li pa yon bagay ki fasil ditou. Fòk ou gen pasyans. Règ lavi a, ou sipoze gen pasyans. Ou sipoze kwè jounen jodi a ke ou la, demen si Dye vle ou kapab yon lòt kote. Ou sipoze kwè nan tèt ou, jounen jodi a wap peye machin pou al nan travay, demen si Dye vle avan w mouri, ou ka woule machin. Kwè nan tèt ou, jodi a, ou nan fèm kay, kwè nan tèt ou, demen si Dye vle, ou kapab posede yon kay, ou kapab kite mouri kite yon kay pou pitit ou, pou fanmi w, pou yo viv. Men si w pa kwè, ou toujou ap doute de pwòp tèt ou. Se sa ki pi gwo pwoblèm yon pakèt jèn an Ayiti. Yo pa kwè nan tèt yo. Yo toujou ap doute de tèt yo. Non, ou pa dwe doute de tèt ou. Toujou fokis, toujou di wi mwen kwè. Wi m ap reyalize tèl bagay. Fè tèt ou travay, fè tèt ou kredi, di nan tèl dat m ap reyalize tèl bagay. Pou w wè si w p ap reyalize l. Gen yon pwojè. Achte yon bwat sekrè, di bwat sekrè sa m ap kase l si Bondye ban m lavi sou dezan. Chak jou, lè m genyen, chak lè m genyen oubyen chak lè m touche nan travay, m ap lage 50 goud ladan l, m ap lage 100 goud ladan l. Di m fè bwat sekrè sa pou tèl pwojè. Pou w wè si w p ap reyalize l. W ap reyalize l. Paske ou sipoze kwè nan tèt ou. Si w pa kwè nan tèt ou, pa gen moun ki pral kwè nan tèt ou pou ou. Ok? Pa gen moun ki pral kwè nan tèt ou pou ou. Ou sipoze fè tèt ou kredi. Si madanm ou pa kwè nan ou, madanm ou pa kwè nan tèt li, oubyen mari w pa kwè nan tèt li, ou menm ou kwè ke ou kapab reyalize, fè mari w kwè nan ou. Fè mari w aprann kwè nan tèt li. Fè mari w kwè jan sitiyasyon an ye a ke l p ap rete konsa. Fè madanm ou kwè ke jan sitiyasyon an ye a ke l p ap rete konsa. Paske gen anpil moun ki pase anpil etap difisil nan lavi yo, e yo rive, yo mouri yo kite chato, yo vwayaje nan peyi ke yo vle. Se paske yo te kwè. Se pa t yon bon maten, yon midi ke yo te leve, yon sware ke yo te leve, yo te reyalize. Non. Yo travay di, ou sipoze travay di pou rive. Ou sipoze travay di, ou sipoze kwè nan tèt ou. Si ou pa kwè nan tèt ou, pa gen moun ki pral kwè nan tèt ou pou ou. Ok, m ap di nou mèsi ansanm avèk chak moun ki gade ti videyo sa jiska lafen. E m pwomèt nou, m ap pote pi bèl konsèy pou nou toujou. M ap pote pi bon bagay pou nou toujou. Envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl mwen an silvouplè. Nou pap regrèt. Premye videyo ke l te gen avan yo, sa yo pa, sa yo m mèt di yo pa valab vrèman vre. Men chanèl la pral gen anpil bèl bagay sou li, anpil bèl konsèy. Paske lavi gen plizyè konotasyon. Se ou menm ki konnen ki kote w ap lage kò w. Ou sipoze rive, ou dwe rive, ou dwe reyalize yon bagay nan lavi w. Pa pè konfwonte lavi. Lavi pa fasil. Lavi pa fasil ditou. Se kwè pou rive. Si w pa kwè, ou p ap rive. Si w kwè, w ap rive. Ok? M ap di nou mèsi ankò a chak grenn moun ki pral gade videyo sa, chak grenn moun ki pral pataje l. Mèsi anpil. M ap pote pi bèl videyo pou nou toujou e m ap fè efò pou m achte yon pi bèl telefòn e kote n ap kapab wè m pi byen, kote videyo m ap kapab filme pi byen e nou p ap regrèt. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Tout fanatik mwen yo. Love you.